Ti gason sa a jwenn yon mesye k ap vann vyann, li veye mesye a, l vòlè yon mont pou mesye a, epi l kouri, li antre lekòl la avèk mont lan. Mesye a kouri lekòl la, li di, gade pwofesè, gen youn nan elèv ou yo k vòlè mont mwen. Pwofesè a di, poze, poze, pa fè bri, silvouplè, poze, m pral rezoud sa. Pwofesè a di tout elèv yo fèmen zye nou. Elèv yo fèmen zye yo, ebyen, pwofesè a te kòmanse ap gade valiz yo, youn pa youn. Li te fè sa byen dousman avèk anpil pasyans, pètèt ke l te ka jwenn mont lan pou l t al remèt nèg ki te ap vann vyann nan. Li rive sou ti gason an, men misye t ap tranble, l ap swe. Men malgre sa, pwofesè a te di l fèmen zye l, li kenbe zye l fèmen. Lè pwofesè a gade nan valiz misye a, li jwenn mont lan. Li pran mont lan tou dousman pou ti gason an pa konnen. Ebyen, se konsa l pran mont lan, li pote l bay misye, li di men mont lan. Men, misye pa t konn ki moun ki vòlè mont lan paske zye l te fèmen tou. Nèg ki t ap vann vyann nan, de grenn zye l fèmen, l pa t wè ki moun ki pran mont lan. Ebyen, konsa pwofesè a remèt li mont lan. Jenn gason sa a te vin yon gwo nèg, ebyen, li t al nan fakilte, li fin etid li, ebyen, li te tounen kote pwofesè a. Lè l retounen kote pwofesè a, li di, Pwofesè, èske w sonje m? Pwofesè a di, Non, m pa sonje w, kiyès ou ye? Li di, Se mwen menm ki te vòlè mont lan. Pwofesè a di, Wi, m sonje. Gen yon timoun ki te vòlè yon mont, men m pa konn kiyès timoun li te ye, paske nan moman an, m pa t enterese. Li di, Wi, se mwen ki te vòlè mont lan, w te jwenn li nan valiz mwen. Pwofesè a di, Se vre? Li di, Wi. Pwofesè a di, M pa t konnen, paske nan moman an, m te fèmen zye m. Pandan m te di tout moun fèmen zye yo, m te fèmen zye m tou, paske sa pa t enterese m pou m te konnen kiyès ki pran mont lan, paske m pa t vle pou wont pou te kite lekòl la, epi pou pa t etidye. Ebyen, sa m te fè a te bon, apa jodi a, ou vin yon pwofesyonèl. Si m pa t fè sa, ou te ka kite lekòl la, ou pa t ap etidye. Ou te ka fache, ou te wont, ou te kouri kite lekòl la. Ebyen, sa m te fè a te bon, m te fèmen de grenn zye m, m pa t konn kiyès ki pran l, m pa t enterese konnen kiyès ki te pran mont lan. Misye sitèlman kontan, sa pwofesè a te di l la, li di, Kèt, mesye, tout tan m ap etidye, m vin aprann yon lòt gwo bagay ke m pa t janm konnen nan lavi a. Misye kontan repons pwofesè a te ba li a, ebyen, li sòti l al kriye yon kote, tèlman l kontan repons pwofesè a te ba li a, l pa t konnen si je pwofesè a te fèmen nan moman an. Misye kriye, l kriye, l kriye, l kriye, aprè yon moman, ebyen l te retounen, l al anbrase pwofesè a pou bèl bagay sa pwofesè a te moutre l ke l pa t konnen nan lavi a. Pwofesè a kriye, misye kriye tou. Ebyen mezanmi, mesaj sa pa kenbe l pou kont nou, voye l bay anpil pwofesè, anpil paran timoun yo. Anpil fwa timoun yo kouri kite lakay yo akoz de paran yo. Lavi timoun sa yo fini, yo mal pase. Anpil fwa timoun yo kite lekòl la, se poutèt pwofesè a yo kite lekòl, ebyen se yon gwo pwofesyonèl yo t ap ye, akoz pwofesè a yon sèten de bagay ki trè fasil ke ou te ka rezoud, ebyen ou rezoud li yon lòt jan, fè timoun nan fache, li kite lekòl la. Gade yon gwosè leson pwofesè a bay. Mezanmi, leson sa a pataje l pou l pase, pou tout moun tande l. Ke se yon bèl leson li ye, li pa t enterese pou l te konnen.